Aksyon Sitwayèn Nò desann chapo l byen ba pou l salye e remèsye laprès pale, ekrit, televize e an liy. Nou salye tout sitwayen, sitwayèn ann Ayiti tankou lòt bò dlo. Tout sila yo ki konsyan ke se sitwayen ayisyen yo ye. Tout sila yo ki konnen ke se sitwayen ki konstwi e dirije peyi. E ak tout sila yo ki kwè nan peyi yo alawonnbadè. Aksyon Sitwayèn Nò se yon òganizasyon sosyo-politik ki konpoze de sitwayen konsyan e konsekan de yon ansanm òganizasyon sitwayèn nan diferan komin nan depatman Nò a, ki bay tèt li misyon travay nan kad fòmasyon ak edikasyon sivik. Aksyon Sitwayèn Nò ki gen pou slogan, se sitwayen ki konstwi ak dirije peyi, konstate ke bagay yo ap mal mache, bagay yo grav anpil de jou an jou. Nan sans sa, n ap bay konferans sa pou n fikse pozisyon sitwayèn nou douvan kalamite peyi a ap sibi. Nan kat kwen jewografik peyi a ak nan dyaspora, peyi a ap disparèt. Nou menm nan ACN, ki se Aksyon Sitwayèn Nò, nou pa deside rete kwaze bwa nou. Nou deside pale ak peyi a kote prèske tout moun ap mande deboulonnen sistèm kòwonpi sa k ap domine peyi a. Men pou n chanje sa, fòk nou pran konstitisyon nou kòm bousòl. Menm lè peyi n, menm lè drapo n ta chire, nou dwe kenbe ma. Se konstitisyon an ki gid nou, ki di lè gen vid, lè gen konfli nan mitan enstitisyon yo, kisa pou nou fè? Jodi a, politisyen peyi nou, n ap poze nou yon kesyon. Kisa konstitisyon peyi a gen ak nou? Kisa sitwayen ayisyen yo fè nou? Pouki nou pa vle pran wout konstitisyon an kòm chwal batay nou pou nou sòti peyi nou nan enstabilite politik sa a? N ap poze tèt nou kesyon, poukisa se depatman Lwès sèlman nou konsidere kòm peyi a? Èske lòt depatman yo pa peye taks? Èske lòt depatman yo pa gen moun? Nou menm ACN ki kwè nan valè, ki kwè ke se sitwayen ki konstwi ak dirije peyi e ki kwè nan stabilite peyi l, bon sitwayen dwe kwè nan manman lwa peyi l. Nou vle nan tout desizyon k ap pran pou peyi a, fòk li pi pwòch lespri konstitisyon an. Fòk tout depatman yo enplike paske Ayiti se nou tout. ACN mande tout sitwayen konsyan nan peyi a louvri je nou, pran responsablite nou. Aktè politik yo dwe lage pye peyi a, mete enterè gwoup yo de kote, enterè pati yo, enterè klan yo, paske pèp la ap monte yon mach rive pa do pèp peyi a pa ka reziste ankò. Si n ap gade nan peyi a, se kraze brize, se moun k ap mouri, se vye zak vandalism k ap pwodui, se lopital k ap boule, se byen prive ak piblik k ap detwi, se enstitisyon leta yo ki pa ka fonksyone. N ap pale alafwa nou vle Ayiti konstwi Epi an menm tan, n ap demoli, n ap kraze tout enstitisyon peyi a. Si nou ta fè yon kout je nan Nò, spesyalman nan vil Kap Ayisyen, n ap konsidere antre prensipal vil la tankou Mon Belatay jis rive nan ri 1 L. N ap mande èske gen dirijan nan vil la? Nou bezwen lavi retounen fleri nan peyi a pou timoun nou yo ka jwe, pou jèn nou yo ka reprann konfyans nan mitan yo, pou lavi nòmal reprann. Nan sa ki gade rapò ak ansanm pwopozisyon sòti kriz peyi a, tankou Konsèy prezidansyèl 3 manm, 7 manm, 9 manm, Kongrè de Wanament elatriye, ACN ap rete soude ak manman lwa peyi l ki se konstitisyon an. Pou sa, ACN ap mande e pwopoze nan pwochen gouvènman k ap monte a, prese prese, dwe gen yon fèy wout klèman defini. Fòk gen sekirite retabli. Fòk eleksyon sou tab la e fèt a tan. Fòk gen apezman sosyal nan tout peyi a, kòmanse pa seksyon riral yo rive nan kapital la. Pwochen gouvènman k ap vini an dwe teni kont de kaye doleyans ak revandikasyon chak grenn depatman, endistenkteman. Peyi an twouve l nan yon vid total e jeneralize dotorite. Tout enstitisyon leta yo prèske fin disparèt. Ki lòt peyi ki te ka viv nan deriv sa a? N ap fini pou n di nou pa dakò kontinye viv konsa. Nou pa dakò jan popilasyon an ap trennen konsa nan lari a. Nou pa dakò jan y ap imilye nou konsa. Nou pa dakò jan y ap retire mounite nou konsa. Nou pa dakò tou jan aktè politik yo ap devalorize peyi Papa Desalin nan konsa. N ap mande, ki kote yo vle mennen peyi a? Mèsi. Ayiti kote l ye a. Il suffit ke se Ayisyen. Depi w se Ayisyen, ou pran rèn peyi an, ou deside pou travay pou peyi an, nou prè pou n kolabore avè w. Kòm nou nan yon kriz eksepsyonèl, pa t janm gen avan, n ap viv yon moman ke peyi an pa t konnen. Donk jodi an, nou menm nou pa pral di nou kanpe bò konsèy 7 ni 9 manm, nou pli prè konstitisyon an, konstitisyon an sa k dwe fèt, menm si nan 3 pouvwa yo, lejislatif la pa la, egzekitif la pa la, men gen pouvwa jidisyè la. Nou panse ke n ap rete jiskaprezan fidèl a pozisyon nou pou ke nenpòt nan sa k pase yo, nou prè pou n kolabore depi se peyi an ki priyorite a, men antretan n pa prè pou nou di men sa nou opoze a li paske konstitisyon an se li dwe triyonfe, menm si nan feblès, men m panse ke se vè li nou refere nou. Èske sa ta vle di nou jete pwopozisyon caricom nan? Nou pa jete ni ranmase. Nou rete fiks a pozisyon nou ki se tout sa k dwe fèt yo dwe fèt avèk konstitisyon an e pou èt ke soti peyi an soti nan kriz kote l ye a. Men yonn nan komisyon sila yo prèske trè lwen de konstitisyon an kounye a, men sitou nou nan nou avèk komisyon k ap caricom nan genyen nou wè ki prèske pran rèn peyi a. Èske ACN li menm li pa prè pou l kolabore a yon gouvèneman ki ta va ap monte aprè? Ou menm antanke jounalis, ou ka wè kòman sitiyasyon an ye. Ou wè yon bagay poko menm moute li kraze. Moun ap demisyone adwat, moun ap demisyone agoch. Se sa k fè ACN klè, nou fikse nou dirèkteman vè konstitisyon an. Kidonk, pou al nan kou de kasasyon, pou yo kapab monte yon gouvèneman tankou nou sot di nan konferans lan, pou l reflekte reyalite peyi an avèk tout depatman san distenksyon. Nou pa panse twò ta pou n al nan kesyon konstitisyon la, nan sitiyasyon nou ye la? Nou panse ke li pa janm twò ta pou ke nou resezi nou. Li sifi sèlman pou n di ke nan konferans de près la ke ACN ap bay la, nou espere ke peyi an tande l, nou espere ke dirijan yo tande l, pou ke yo kapab resezi yo, pou ke n kapab avanse. Li pa twò ta pou Ayisyen met tèt nou ansanm, li pa twò ta pou nou pran desizyon, menm jan anpil moun kòmanse demisyone nan konsèy lan, sa ka rive ke demen tout moun demisyone, epi nou oblije mentnan refere nou pou n mete l pi pwòch, paske jodi a n pa nan konstitisyon menm, men pou n mete l pi pwòch konstitisyon an, omwen fòk tout Ayisyen ta pran yon desizyon de sajès pou ke nou kab refere nou a Kou de kasasyon an, ki gen moun ki nonmen ladan li, e vrèman n ap di ke se yon eleman nan enstitisyon nou genyen yo ki reprezante nou. Se sa konstitisyon an di. Ki pozisyon ACN konsènan fòs miltinasyonal la? Mwen panse ke Papa Desalin pa te goumen pou ke jodi a n te genyen etranje ki vin sou teritwa la pou k ap vin pase lòd oubyen yon fòs etranjè ta vin sou peyi an. Sitiyasyon nou montre sa men paske gen yon mank de volonte, gen yon mank dakonpayman a polis nasyonal, a diferant inite yo pou pèmèt ke n fè fas a sitiyasyon an. ACN pa kwè nan moun k ap vin ede nou, men nou kwè nan met tèt ansanm, nan defini estrateji yo ansanm, nan gen mwayen pou ke nou kapab fè fas a sitiyasyon ensekirite la. Donk, nou klèman sou sa, nou menm nou pa nan okenn etranje ki ta dwe vin foule sòl la, paske se yon vyolasyon flagrant de manman lwa peyi an, e vi ke nou menm nou rete atache a manman lwa peyi an, ACN, Aksyon Sitwayèn Nò, se sitwayen ki konstwi e dirije peyi, menm jan an tou se Ayisyen ki dwe rezoud pwoblèm Ayisyen. Gen moun ki pral di avan yo pa t konn tande ACN, ACN, e yo ka menm poze kesyon èske se pa kriz la tankou k ap fòme yon gwoup moun e ki bay ACN jodi an? Repons ou ap kisa? Si w ap swiv diferant aktivite Aksyon Sitwayèn Nò, w ap rann ou kont e si w ta mande anpil jounalis ki la, ACN se yon òganizasyon sitou politik ki la, k ap milite e k ap pwodui e akonpli dè zaksyon sosyal sou teren an. Nou fè anpil konferans, nou fè netwayaj. Kounye la, nou ap pwopoze yon altènativ de renesans sitwayèn paske nou estime jodi a la, si nou nan mitan kriz sa, se paske gen yon pwoblèm sitwayen. E jodi a nou envite tout sitwayen yo a gade yo, a rekonsidere yo, paske le jou ou chak grenn sitwayen ap rekonsidere tèt li kòm etan pitit Desalin, pitit Desalin, yon peyi ki pran nesans depi 1804 e ki bay ansanm de pitit li yo nesans, m panse ke nou ta dwe gade aksyon ke Desalin te fè pou nou te met, pou nou te sòti la. E jodi a la, se sa ACN ap eseye konstwi avèk tout moun, avèk tout òganizasyon, kòman nou kapab konstwi yon altènativ ki ka pèmèt ke nou, lòm ayisyen, sitwayen ayisyen k ap rekonèt ke se li menm ki pou konstwi e se li menm ki pou dirije peyi l. Mèsi bokou.